Onè, respè, onè pou nou tout e respè pou mwen menm. Se toujou nan yon lanmou patriyotik, nan yon lanmou fratènèl, nou vin adrese avèk chak konpatriyòt ayisyen, ayisyèn. Nou konnen ke reyalite peyi nou deja. Nou konnen sitiyasyon jenès peyi Dayiti. Men malgre sa, nou deside ini nou nan yon sèl vwa pou nou pote yon mesaj lespwa, yon mesaj inite, yon mesaj granmounite, yon mesaj diyite, yon mesaj ki kapab pèmèt ke chak Ayisyen jwenn jistis, yon mesaj ki kapab pèmèt ke gen travay, gen lwazi, yon mesaj tou ki kapab pèmèt ke Ayisyen jwenn respè kèlkeswa kote yo pase. Inite ki nan mitan triyo sa a, se yon inite ki gen yon sèl objektif, ki gen yon sèl finalite, bay Ayiti granmounite l, pèmèt ke chak Ayisyen jwenn respè kèlkeswa kote yo pase, pèmèt ke lajistis blayi sou teritwa peyi Dayiti, pèmèt ke peyi sa a rejwenn granmounite l, pèmèt ke reyèlman chak Ayisyen kapab viv, e lè nou di viv, viv avèk diyite. Se nan yon lanmou patriyotik, se nan yon santiman fratènèl ke nou rejwenn ou la a aswè a. Nou vin adrese n avè w yon mesaj espesyal. E nou espere ke mesaj nou an, w ap konprann li e w ap mache ladan. Nou pa yon ansanm de politisyen, men avan tout bagay, nou se Ayisyen. E nou gen san Desalinyen an k ap koule nan san nou. E se sa k fè, nou asime responsabilite nou kòm jèn gason pou nou di non, nou dwe bay peyi sa a granmounite l. Yon triyo ki konpoze de Mesye Marquis David Bien-Aimé, ki se vis kòdonatè MALIH, Mouvman Ayisyen Lib e Endepandan. Jèn gason, ki gen anpil lòt travay li ta kapab fè. Men l chwazi bay vi l pou kapab pèmèt ke timoun k ap vini aprè yo jwenn yon Ayiti ki diy, yon Ayiti ki gran, yon Ayiti ki fyè. Mesye Jean Marc Esterlin, responsab estratejik MALIH, ki se Mouvman Ayisyen Lib e Endepandan, ki kwè nan konstriksyon èt ayisyen an pou nou kite yon Ayiti ki gran, ki kwè tou si nou pa konstwi èt ayisyen an, nou p ap janm rive kite yon Ayiti ki gen diyite, ki gen granmounite l. Se nan optik sa a, nou vin adrese ansanm avè w. Nou vin adrese ansanm avè w tou paske nou kwè ke nou kapab remete Ayiti kanpe. Nou kwè ke jèn fanm, jèn gason, vyeya, adil kou timoun, menm jan sila yo te fè l de 1791 pou abouti a 1803, 1804, nou kwè ke nou menm tou, nou kapab remete Ayiti kanpe. Paske nou pa kapab kite Ayiti sa a pou sila k ap vini yo. Se nan lanmou sa a nou vin rejwenn ou aswè a. E se nan lanmou Anperè Jak Premye Tousen Louvèti Makandal, Boukman, ke nou vin la pou nou pale avè w. E se nan optik sa a mwen pral pase lapawòl avèk vis kòdonatè jeneral MALIH, Mesye Marquis David. Byenvni. Mèsi Kòdo, e bonswa frè mwen, e bonswa frè m Jean Marc. E se yon plezi pou m la avèk nou. E m salye tout moun ki la tou, ke se moun ki la pou la premyè fwa, oubyen moun ki konn la deja, nou di w bonswa, e santi w lakay ou. Se avèk anpil plezi nou rejwenn ou aswè a. Yon plezi ki melanje avèk anpil tristès. Tristès, kote nou remake peyi nou chak jou ap desann pi fon, kote nou pa ta menm imajine. Nou ap gade, nou ap obsève, pafwa enpwisan. Men, jodi a, triyo sa, jan Kòdo vin di l la, vin di w lè a sonnen, klòch la sonnen, li ta. Gen danje. Nou pa ka ap dòmi. Lè w gade sou rezo yo, lè w gade moun k ap ekri, lè w gade moun k ap pale, Ayiti, peyi nou an pa manke sèvo. Ayiti, peyi nou an pa manke moun ki fè gwo etid. Ayiti pa nou an pa manke moun ki enpòtan tout kote nan mond lan. Men jiskaprezan, nou la. Zansèt nou yo te trase yon wout ki te pou nou. Yon wout ki te gen anpil pikan, men yo te pase ladan l. Yo fè anpil netwayaj, yo di nou men wout pou nou pran, men kote pou nou ale. Kèlke pa, nou pa pèdi, men nou kase tèt tounen. Nou kase tèt tounen, pandan ke devlopman kontinye, peyi kontinye avanse, lasyans kontinye avanse, agrikilti kontinye avanse, ekonomi kontinye avanse. Ki kote Ayiti ye nan avansman sa a? Jodi a, se avèk tristès, mes chers amis, nou vin di w ke lemonn ale kite nou. Sa fè lontan. Pa gen pwoblèm, nou maraton oubyen nou kous, gen moun ki ka devan, gen moun ki ka dèyè, men nou menm nou kase tèt tounen. Pandan ke jodi a, lòt peyi ap pale de lespas, lòt peyi ap pale de avansman nan medsin, lòt peyi ap pale de envansyon. Mes chers amis, peyi nou renmen anpil la, Ayiti cheri nou an, kase tèt tounen. Pandan ke jodi a se enfòmasyon k ap mennen mond lan, pandan ke jodi a lajenès pran plas li nan politik e nan tout aktivite ki konsène avni l nan tout mond lan, mes chers amis, nou kase tèt tounen. Se kòmsi nou pè bote. Se kòmsi nou pè dinite. Se kòmsi, permettez-moi, nou pè viv tankou moun. Men nou se moun. M pa santi m fyè ditou jodi a pou m ap vin raple w ke ou se moun. Moun gen dinite. Moun gen onè. Moun gen grandè. Moun gen respè. Kiyès nan sa yo nou genyen jodi a, frè m ak sè m yo? N ap gade avèk tristès kote chak peyi konnen ki valè timoun yo genyen nan sosyete a, paske ve ou pa, timoun sa yo pral ranplase moun ki prale yo. Kiyès k ap prepare moun ki pou ranplase moun ki la yo, ki te deja p ap fè anyen? Où est l'avenir de ce pays? Nou pa la aswè a pou nou jwe. Nou pa la aswè a jis paske nou vin fè live. Nou pa la aswè a non plis pou moun wè n konn pale, n ka pale. Nou la aswè a paske nou dwe pale. Nou pa la sèlman aswè a pou nou pale, men nou la pou nou konnen nou pa envite w paske pwoblèm nan se pwoblèm nou tout. M pa konprann nan tèt mwen poukisa m ap panse envitasyon. Le problème d'Haïti, ou pa bezwen envitasyon pou antre ladan l. Lè peyi w ap disparèt, mes chers amis, ou pa bezwen envitasyon pou w antre nan batay la. Lè avni w menase, avni pitit ou menase, istwa w ap efase, ou pa bezwen envitasyon pou w antre nan batay la. Se sa nou vin di w jodi a, nou pa vin fè yon pil diskou, pale anpil. N ap disparèt. E moun ki ta swadizan la pou nou, pou pwoteje nou, yo nan konplo a. Qu'est-ce qu'on fait? Nou dwe kontinye rete gade tankou spektatè. Byen nou dwe foure men nou, rale fyète nou kote l kache a, pou n di joumou pa konn donnen kalbas. Nou soti nan papa Desalin, nou soti nan jeneral Toussaint Louverture, nou soti nan Grann Gitonn, Nou soti nan Boukman, nou soti nan Makandal, nou pa ka nenpòt moun. Nou pa ka aksepte nenpòt bagay. Zansèt nou yo pa t fè batay sa pou n te piti. Zansèt nou yo pa t fè batay sa jodi a pou n pa ka manje. Zansèt yo pa t batay jodi a an 2025 pou n nan fè nwa. Zansèt yo pa t batay jodi a pou timoun yo pa ka menm timoun nan peyi yo. Zansèt yo pa t fè batay sa a pou jenn gason ak jenn fanm konvèti tèt yo an abolotcho. Non, se pa pou sa batay la te fèt. Du nord au sud, de l'est à l'ouest. 10 depatman nan peyi a. La diaspora. Jodi a nou vin lanse yon apèl pou n di w, se jodi a menm pou pran pozisyon pa w la. Listwa ap sonje ki pozisyon chak moun te pran. Lè lakay ou ap pran dife, ou pa ka ap bay blag. Lè istwa w ap disparèt, ou pa ka nan griyen dan. Jodi a, nou vin lanse yon apèl pou n di w, ou dwe leve kanpe nenpòt kote w ye a. Fè tande vwa w. Fè lemonn konnen gen Ayisyen toujou. Fè lemonn konprann ke Haïti n'est pas à vendre. Aussi simple que ça. Nou konprann e nou respekte tout diplòm yo, tout doktora yo, tout lisans yo. Men pèmèt mwen di nou ke sa pa sifi. Se trè byen pou n gen diplòm yo, se trè byen pou n gen tout tit sa yo. Men l pa sifi si tit sa yo pa ka konvèti a yon byennèt pou pèp ayisyen an. Li pa anyen si tit sa yo pa ka konvèti an respè pou pèp ayisyen an nenpòt kote l rive nan mond lan. Tit sa yo pa itil anyen, mes chers amis, si jiskaprezan an 2025, nou poko jwenn sekrè kòman pou n ranmase fatra nan lari Pòtoprens toujou. Kisa tit yo vo? Si jodi a, lè m rive nan travay mwen, gon deba sou politik entènasyonal k ap fèt, m pa ka ouvri bouch mwen pou m pale, paske m santi se yon foulay m ap bay kote m soti a, pa gen anyen m konnen de politik, pa gen anyen m konnen de bon sans, pa gen anyen m konnen de, m pa konnen anyen ditou. Jodi a, lajenès gon pozisyon pou l pran. Jodi a, laprès gon pozisyon klè pou l pran. Jodi a, dyaspora a gon pozisyon klè li dwe pran. Pa pran twòp tan non, pran l vit. Jodi a, Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo gon pozisyon, gon desizyon yo dwe pran tou. Jodi a, moun ki gen anpil moun k ap swiv ou, anpil Ayisyen k ap swiv ou, ou gon pozisyon pou pran. Ou pa pran pozisyon sa paske m fòse w. Ou pa pran pozisyon sa paske Kòdo, Bruni fòse w. Kisa nou ye pou n fòse w? W ap pran pozisyon sa paske w santi li enperatif pou pran l. E w te dwe pran l deja. Tout kretyen w tande yon moun kretyen se pandan pitit li poko malad li te mèt pa ale l ap voye yon moun paske trip li an danje. Nou konn sa m ap di a. Jodi a lapatri an danje, istwa nou ap disparèt, egzistans nou ap disparèt. Nou gen lè panse se yon jwèt. Se pa yon jwèt. Se yon plan ki byen konstwi. Se yon plan ki byen konstwi. Men pèp ayisyen an pa ladan l. Jodi a, avan pwojè de konstitisyon ap prezante, pèp ayisyen an pa ladan l. Gon gouvènman anba yo rele KPT, pèp ayisyen an pa ladan l. Gen moun jodi a nan peyi Dayiti k ap byen manje, k ap byen bwè, men pèp ayisyen an pa ladan l. Gen moun Ayiti jodi a ki an sekirite, pèp ayisyen an pa ladan l. Gen moun jodi a, si yo malad, y ap jwenn swen sante. Pèp ayisyen an pa ladan l. M ka twonpe m, men m rete kwè youn nan rezon ki fè menm machann akasan bò lakay mwen, lè m te konn pral lekòl, te konn mande m èske m manje, ban m akasan ak pen, se paske yo te gen yon espwa nan mwen. Yo te panse ke m se fiti la. Yo panse ke akasan, mayi yo a p ap gaspiye. Men m panse ou menm tou. Menm yon chofè taksi ki te ba w yon woulib pandan w te pral lekòl, se paske l te wè avni an nan ou, li te panse se ou menm ki demen an. Li te panse gwo bagay de ou, li pa panse se yon woulib li te gaspiye. Machann pate ki te konn vann devan lise ou te konn achte nan men l la, pafwa ou konn pa gen lajan l vann ou. Se paske l konnen w t ap etidye, ou se demen an, ou se avni an. Jodi a, mesye dam, jenerasyon m ap viv ladan l lan, gen yon desizyon pou l pran. E nou ta renmen ke ou pran desizyon sa aswè a menm, pandan w ap gade nou la menm. Pa yon desizyon w ap pran nan emosyon, non. Yon desizyon w ap pran paske w se moun. Yon desizyon w ap pran paske w konn kisa dinite vle di. Yon desizyon w ap pran, mes chers amis, paske w konnen kisa souverènte vle di. M ale genyen kòm nou rele l slogan, oubyen ou ka rele l jan w vle, ann konstwi Ayisyen pou n rebati Ayiti. Paske nan refleksyon nou, anndan M ale, nou konprann ke wi, gen anpil Ayisyen ki gen anpil gwo non, ki pale gwo kote, anpil moun konnen. Men èske Ayisyen sa yo konstwi fon nan istwa yo? Èske Ayisyen sa yo konstwi fon nan kilti yo? Èske Ayisyen sa yo konstwi pou yo viv an ekip? Èske Ayisyen sa yo konstwi pou yo soti de yon popilasyon pou yo vin yon pèp? Èske nou te konstwi? Sa se yon bagay ki difisil. Apre tout tan sa a, pou vin rekonèt ke w pa konstwi. Ekoute, mieux vaut tard que jamais. Youn nan premye eleman pou rezoud yon pwoblèm, nou tout konnen l, se idantifye pwoblèm nan. Èske pwoblèm nan la? Ok, gon pwoblèm. Yes. Kounye a, n ap travay sou solisyon an. Nou bezwen konstwi èt ayisyen an. E konstriksyon sa a, l ap bezwen èd mwen, l ap bezwen Kòdo Bruni pou poze yon grenn blòk, l ap bezwen Kòdo Jean Marc ki pou vini la avèk ti wèl li, li poze brik pa l la, l ap bezwen les DS ki pou vini la pote dlo, l ap bezwen nou tout. Nou pa ka pòtan konsa, nou pa ka konn pale konsa, nou pa ka elegan konsa, nou pa ka gen anpil moun ki konnen nou konsa, mesye dam, pou se konsa n ap kite listwa sonje nou. M santi m on ti jan jennen. Wi, Marcus, il était quoi? Kisa Marcus te kontribye, te eseye kontribye pou chanje sa k gen la? Pou omwen timoun k ap vini yo ka gen yon bagay yo ka kontinye konstwi sou li. Se yon konsta ki tris. Nou fè l anndan M ale. Anvan mwen pase a Kodo Jean Marc. Lè w pale de pwodiksyon nasyonal, pa egzanp, se gwo koze. Men youn nan eleman nou pran e nou bay plis enpòtans nan pwodiksyon nasyonal la, se moun. Paske w ap bezwen moun pou fè tout sa w gen pou fè yo. Wi, nan agrikilti, nou sispann plante, nou sispann fè yon bann bagay, nou achte nan men vwazen. Men erè ou te gen dwa panse nou p ap janm fè, nou fè l, nou sispann konstwi moun. Nou sispann pwodui moun. Se pwodiksyon nasyonal tou wi, moun nan. Ya. Ou pwodui moun yo, ou mete yon bagay ki rele kolòn vètebral nan do yo. Ou eksplike yo kisa istwa yo ye. Ou pran tan pou eksplike yo ke bout tè sa n ap viv sou li a, se pa kado blan te fè nou, men se san zansèt nou yo ki te koule. Se yon sakrifis ki te fèt. Ou pa jwe avèk yon sakrifis. Nou lanse apèl la jodi a. M pa konn kote w ye, w ap tande nou oubyen w ap gade nou. Nou se twa jèn gason ki gen anpil bagay pou nou fè. Pafwa lè w pa wè nou la, nou gen anpil lòt bagay n ap fè. Men nan moman m ap pale avèk ou a la, pa gen anyen ki pi enpòtan ke mete tout atansyon nou sou Ayiti e sou avni timoun yo k ap viv anba a ki konte sou nou. Balon an nan pye nou, mesye dam. Gen anpil rezon jodi a petèt ki gen dwa ta anvi fè w di w pa anvi Ayisyen. Men laissez-moi vous dire, nou se Ayisyen. Ou p ap ka chanje sa. Menm si w ta natiralize, ou se Ayisyen. Ann fè yon bagay pou omwen nou ka jwenn ti moso fyète ankò. Ann fè yon bagay anvan l twò ta. Paske sa ka choke w, li poko twò ta. Trè trè ta. Li poko twò ta. Donk si l poko twò ta, gon bagay nou ka fè. Bonswa Kòdo Jean Marc. Bonswa Kòdo Bruny, bonswa Kòdo Marcus, e bonswa chak grenn nan nou ki la, e ki avèk nou nan konvèzasyon espesyal sa. E mòd de konvèzasyon sa, se pa premye fwa nou fè yo, men aswè a nou jije se yon konvèzasyon espesyal. E kesyon aswè a se kòman chak Ayisyen ka jwe patisyon pa yo nan Ayiti demen an. E m ap remèsye Kòdo Marcus ki fè bèl rale sa e ki pouse nou nan yon refleksyon osinon e pouse nou kesyone tèt nou pou nou wè ki plas nou nan Ayiti demen sa nou vle jwe e kòman nou konprann e demen an. Èske gen demen vre? Èske gen demen pou popilasyon ayisyèn nan? Avan m al nan kesyon sa, avan m ale nan kesyon aswè a ki tèm nan, m ap jis fè yon ti kout pye vit fè. Avan mwen di kòman chak Ayisyen ka jwe patisyon pa yo nan lòt Ayiti demen an, nou ka mande tèt nou, pou ki rezon yo dwe jwe patisyon pa yo pou Ayiti demen an? Si nou retounen nan listwa, nou konnen kesyon de migrasyon, imigrasyon, eksetera, se bagay ki bay anpil pwoblèm nan mond lan. E gen anpil sosyete nou wè kòman yo trete migran yo, kòman yo trete etranje yo. Men se pa tout etranje tou. Gon bemòl ladann, se pa tout etranje. E si nou prale tou nan otou de Segond Gè Mondyal, nou konnen sa ki te rive an Almay. Kòman yon gwoup moun deside mobilize tout popilasyon pou yo fè yon netwayaj. E yonn nan kesyònman m toujou di, m toujou genyen, osinon yonn nan panse m toujou, kòm lè nan refleksyon m, nan moman sa yo, se te elit la, se te klas politik ki t ap bouyonnen, ki t ap fè bouyi mamit la pou ke popilasyon yo anbrase koz yo a. Mesye dam, m ap di nou yon bagay, nan 15, 20 tan k ap vini yo, popilasyon yo p ap bezwen elit di yo kisa pou yo fè. Lè n ap gade patou, Brezil, Etazini, Kanada, Frans, toujou gon sèl pwoblèm, gon pwoblematik nan peyi sa yo. Yo absòbe twòp moun. Yo absòbe twòp moun ki deplase, ki vin chèche lavi lakay yo. E chak deplasman sa yo mennen yon kou pou sosyete sa yo. Ke se swa lojman, pou edikasyon, e pou, m pa konnen, kèlkeswa bagay la, enfrastrikti, eksetera. E si n ap gade, pa egzanp, kote m ap viv la, gon ansanm de medya, sa gen yon bon 10 an la, 10 an, depi y ap pale, moun sa yo gon sèl sijè y ap pale, imigrasyon se kansè pou sosyete yo a. Si lekòl la p ap fonksyone byen, se imigrasyon ki koz li. Si sistèm sante yo a tonbe nan sa yo tonbe a, se pa fòt gouvènman an ki dilapide lajan yo jan yo kapab, men se imigran an ki responsab. On popilasyon k ap tande mesaj sa maten, midi, swa nan tèt li, yon jou l ap di si l pa santi, si l p ap viv byen lakay li, enben se paske frè m Marcus te vin lakay li, vin pran djòb li. Se paske mèt Pierre Eric Bruny te vin lakay li, vin pran lojman l. E popilasyon sa a, lè l kòmanse santi tout bon vre egzistans li menase, l ap fè sa l gen pou l fè a pou l pwoteje sivi li, pou l pwoteje pwòp desandan l, pwòp popilasyon pa l. Gen anpil moun ki panse ke sa k te pase pandan Dezyèm Gè Mondyal, li pa ka repete. Nou wè se manti. E l tèlman manti, Nou wè, jiskaprezan, kòman Izrayèl, avèk tout libète l genyen, l ap bonbade yon lòt popilasyon. E gen tout enstitisyon entènasyonal yo ki la, men ki pa leve ti dwèt yo. Anvan nou di Ayisyen kòman li dwe angaje l pou sa chanje, pouki a li enpòtan. Poukisa nou dwe angaje n pou lakay chanje? Maten an mèt la te pibliye yon videyo kote l ap pale de 2 zwazo. Osinon de kategori zwazo, gen koukou yo e gen lòt zwazo yo. Enben se menm bagay la, nou pa kapab pral angòje sistèm kay lòt moun pou nou alèz. Nou dwe travay pou nou chanje kondisyon lakay nou. Nou dwe travay pou nou bay Ayiti fyète, dinyite l merite a. Nou dwe travay pou nou viv tankou moun lakay nou. Nou dwe travay pou ke lè n al yon lòt kote, nou pa vin enpoze moun yo yon ansanm de bagay ke nou menm nou deside fè. Sa se poukisa. Kounye a, gen anpil moun ki pral di, enben wi, m konprann rezon an poukisa nou dwe angaje n, eksetera. Men kòman? E gen anpil moun, lè y ap pale de kòman yo, yo renmen di, bon, frè Kòdo Marcus ou Etazini, Mèt Pierre Eric Bruny ou Brezil, Jean Marc ou Kanada, nou chita la n ap di, wi nou dwe chanje lakay. Mesyedam, m panse nou gen mil rezon ke Kòdo Marcus, Mèt Pierre Eric Bruny oubyen mwen menm, pou m ta fèmen je m pou m di monchè sa bagay k ap pase anba a pa gade m, sa pa konsène m, paske m p ap viv reyalite moun yo ap viv la. M panse gen anpil moun ki andeyò peyi a tou te gen dwa di sa k ap pase la anba a pa gade yo, paske yo menm yo pa la ankò. E m sonje gon emisyon nou t ap fè, gon jenn gason ki di li menm sa pa gade l si yo bonbade Ayiti paske li Brezil, sa pa konsène l. Enben, mesye dam, m ap di w sa konsène w. Lè popilasyon lòt kote w ale a kòmanse ap aji mal avè w, w ap wè sa konsène w. Lè popilasyon kote w prale a wè moun ki ap anvayi yo, k ap pran tout richès pa yo pou byen viv pa yo, w ap wè sa konsène w. E rezon pou kisa chak grenn Ayisyen dwe angaje yo pou chanje reyalite lakay, se paske se la zansèt nou te ba nou kòm eritaj. E tout jenn gason an Ayiti konnen, ou jenn gason, jenn fanm, yo konnen ke lè paran yo kite yon richès pou yo, yo fè tout sa k posib pou yo defann richès sa. E sa ale pi lwen toujou, menm nan fanmi yo. Nou konn wè kòman jenn gason, jenn fanm ap batay pou yo jwenn pati pa yo nan richès papa yo kite avèk manman yo kite. Enben, se menm bagay la. Ayisyen an gen yon devwa pou l pwoteje eritaj zansèt li yo. Ayisyen an gen yon devwa pou l pwoteje istwa nou, pase nou, fiti nou tou. Paske nou pa ka kite peyi sa a pou jenerasyon k ap vini yo. E gen moun k ap poze tèt yo kesyon, kòman kote m ye yo, m kapab angaje m, m ka jwe patisyon pa m pou Ayiti demen? Premyèman, selon mwen menm, se yon travay pèsonèl li dwe ye. E frè m Marcus sot di l talè a, ou dwe fè yon entwospeksyon pou konnen ki wòl ou, ki eritaj ou vle kite, ki listwa ou vle kite pou timoun k ap vini apre yo. Ki plas, ki Ayiti ou wè ou vle kite pou timoun k ap vini yo? Èske se Ayiti kote ou pa t jwenn anyen pou di, bon, sa pa gade m, m pa t jwenn anyen, m ap kite l konsa? Osinon, èske se patisyon pa w w ap anbake pou kite yon pi bon Ayiti pou sila k ap vini yo? Sa se premye etap la. Ou dwe kesyone tèt ou. Ou dwe mande tèt ou si w gen entèlijans tankou moun, si w gen kapasite pou reflechi, si w gen kapasite pou aji. Men pou ki rezon lòt pèp yo ap viv avèk dinyite, epi sa k sanble w yo, yo menm, yo pa ka viv pa avèk dinyite? Poze tèt ou kesyon an. E si w twouve jiskaske ou poze tèt ou kesyon ou pa wè ke w dwe angaje w pou fè yon bagay, enben, ou gen dwa pa fè l. Men, listwa ap kesyone w demen. Lòt etap ankò, men se angaje w nan kominote w ap evolye yo. Angaje w, paske yonn nan bagay nou renmen di, se ke popilasyon ayisyèn nan, li pa edike. Popilasyon ayisyèn nan gen karans nan tout bagay. Enben, gwoupe w, aji pou fòme moun yo, pou edike moun yo. Fè menm jan nou menm, lè nou vin sou rezo a, nou di w wi, Ayiti demen an, nou wè l, nou kwè l l ap chanje. Men fè aksyon sou tèren an tou. Mete moun ki pou fòme moun yo. Mete moun pou pale de istwa nou. Mete moun pou pale de teknoloji, de sitwayènte, de moral. Mete moun pou edike moun yo pou a la sitwayènte. Pou ki rezon yo dwe angaje yo nan kominote yo, pou ki rezon yo dwe gaje yo, yo dwe angaje yo nan lavi peyi a. Ke se swa sosyalman oubyen politikman, ekonomikman tou. Sa se yon lòt aksyon ou gen dwa fè. Dèfwa, nou konn mande tèt nou, monchè lè yo di m angaje m, tout angaje m se politik. Li pa fòseman politik. Ou gen yon wòl pou w jwe nan konsyantize gwoup moun parèy ou yo. E nou konnen pi byen pase m kòman nou gen enfliyans sou popilasyon ayisyèn nan. Kòman tout sa nou fè, timoun k ap vin yo, yo kopye sou nou. Enben avan tou, vin yon modèl pou yo. Vin yon bon modèl pou yo, pou yo swiv, pou yo di bon, m ap modle Marcus demen. Lè m ap pale, m ap pale tankou Marcus. Lè m ap pale, m ap pale tankou se yon Ayisyen ki gen fyète, ki gen dignite, ki kwè nan yon demen miyò. Ou ka kòmanse angaje w konsa. Paske nou di kòman ou ka jwe patisyon pa w. Enben sou plan sa ou ka jwe patisyon pa w. Vin yon pi bon modèl pou timoun k ap vini demen yo. Pa yon modèl k ap kache dèyè yon pakèt fo paj epi ap vin joure moun anba yon seri de emisyon, anba yon seri de live. Vin yon modèl pozitif, yon moun ki gen kouraj, ki gen kran, ki kapab parèt tout vizaj li pou l montre w li gen pozisyon sou tèl bagay. Kòman w kapab angaje w, kòman w kapab jwe patisyon pa w nan Ayiti demen an? Enben w ka angaje w o nivo sivik ak politik. Twouve yon gwoup jenn gason, jenn fanm k ap pale de politik, k ap pale de yon Ayiti ki gen dignite, ki gen fyète, ki gen grandè demen, wè kòman ou menm ou kapab mennen wòch pa w la nan konstriksyon ideyal sa. Kòman ou menm ou kapab fè pawòl sa rive pi lwen pou plis moun kapab tande l. Osinon, wè kòman ou menm tou ou kapab angaje w nan pwopaje diskou sa, nan priz de pawòl ou, nan sa w ap di, nan jan w ap konpòte w anndan sosyete a. Lè w rive yon kote pou pale, pou lè w ap pale pou ke moun nan di wi, nan Ayisyen sa li wè gon dignite, li wè gon fyète, li wè gon demen miyò pou sila k ap vini yo. O nivo politik, enben ou kapab regwoupe w antanke sitwayen tou pou w kreye yon mouvman, pou w anbake nan yon mouvman, pou w vin avèk yon ideyal, yon vizyon pou sosyete sa. Sa ki enpòtan an se ki Ayiti w kwè ke w kapab kite pou sila k ap vini yo. E gen anpil nan nou ki di, bon, politik se bagay moun sal, m pa ka nan politik. M konprann, ide yo vann nou de politik an Ayiti, e gon travay yo fè nan mantal nou pou yo montre nou l lèd vre, e yo aji pou yo fè l lèd la vre. Men si w pa vle angaje w nivo politik, men angaje w tou nan nivo sosyal, jan m t ap di a. Fòme moun yo. Anbrase yon ideyal, bay tan w, bay lajan w, bay konesans ou. Pou ke pwojè a ale pi lwen. Dènye bagay m pral di la, kòman w kapab angaje w, dèfwa, gen anpil moun ki toujou ap souzestime sa l ka fè pou Ayiti demen an. Yonn nan bagay m renmen di, sinon gen anpil otè ki di l tou, si w vle chanje reyalite w, ou vle chanje demen, kòmanse panse, kòmanse reflechi ak fason w panse. Paske fason w panse li aji sou konpòtman w, sou fason w wè vi a, fason w wè demen. Nou ka pran egzanp la senp, yon moun ki pesimis pa gen yon solisyon w ap ba li pou l pa wè li p ap mache. Paske l pa kwè l. Sèvo l gentan di l ke sa p ap mache. E se pou rezon sa a, mwen rete kwè ke nou dwe gon lòt rega sou peyi sa a. Nou dwe wè peyi sa a yon lòt jan. Prezan an wi, li konte pou l bouste w, pou kreye pwòp lòt reyalite k ap vini an, k ap chita sou pase w, prezan w, eksetera, pou w kapab kreye yon pi bon demen. Men lòt angajman an tou, li kapab yon angajman sou rezo sosyal yo. Paske gen anpil nan nou ki minimize pati sa. Nou minimize l sitou lè y ap pale de chanjman Dayiti. Sitou lè y ap pale de yon Ayiti ki diy, yon Ayiti ki fyè, yon Ayiti ki pwospè, yon Ayiti ki granmoun tèt li. Men lè pou n fè betiz sou li, nou pa minimize l. Lè pou n vin fè tout sa k pa bon sou li, nou di wi, rezo a pwisan. Li pwisan pou n fè betiz, men n pa pwisan pou n konstwi yon diskou ki pou chanje lakay, ki pou pwovoke chanjman nou bezwen an. E atravè rezo yo tou, yon ekip jenn gason, jenn fanm kapab ini yo pou yo vann yon mesaj, vann yon diskou. E yon nasyon ki sispann reve, nasyon sa a, li prè pou l disparèt. Paske w bezwen reve. Se rèv ki pèmèt ou aji pou kreye reyalite w bezwen an. Nou bezwen yon gwoup moun ki pou konstwi yon chan nasyonal ki pou di Ayisyen an, nan sa n ye la, nou kapab chanje reyalite nou. Nou pa sèl pèp ki viv moman difisil sa yo. Nou pa sèl pèp k ap pase traka n ap pase jounen jodi yo. Men lòt moun yo, yo konnen yo gon kilti, yo gon istwa, yo gon yon seri de moun ki te trase yon ekzanp, yon ansanm de chemen pou yo, yo rete ankre nan pase sa a pou yo pwovoke chanjman yo bezwen an, pou yo ale nan demen k miyò a. Enben, kòman w kapab, kòman w kapab jwe patisyon pa w? Ou ka jwe patisyon pa w nan pataje sa ki pozitif ki gen rapò ak peyi a. Ou kapab jwe patisyon pa w sitou sou rezo a nan voye yon mesaj pozitif sou peyi a. Di Ayisyen an nou pa nan, nou pa yon fatalite. Sa n ap viv la n ka chanje l. E gen sa nou viv deja, nou travèse yo deja. Gen moman k difisil Ayisyen viv li deja. Gen nan istwa nou, nou wè kondisyon zansèt nou yo t ap viv la, l te pi mal ke sa. Men yo te pran desten yo a de men, yo te kwè ke yo dwe aji, aji jodi a pou ke demen yo kapab kite eritaj sa a pou nou. Nou menm èske jounen jodi a nou pa wè ke li tan atravè rezo yo, atravè angajman sivik ak politik nou, atravè enplikasyon n nan vi kominotè yo, kòman nou kapab konstwi Ayisyen k pou vin rebati Ayiti a, ki patisyon w kapab jwe pou w kreye yon Ayisyen ki pi bon demen? Edikasyon se kle. Kit ou te apati de Nelson Mandela, ou pase ou pran Martin Luther King, ou pase ou pran Malcolm X, ou kèlkeswa granmoun nou wè ki make, gran pèsonalite ki make mond lan, li pase pa yon pwosesis edikasyonèl. Kèlkeswa pèp k ap fè fas avèk yon seri de moman difisil, yo konsantre yo pou yo redefini edikasyon an. Pou yo fè kanpay danalfabetizasyon. Men kòman ou menm jenn gason, jenn fanm ayisyèn, nou kapab angaje n nan kanpay sa yo? Kòman nou kapab pataje sa nou konnen avèk timoun k ap vini yo? Pou yo menm tou yo kapab reflechi sou pwòp reyalite pa yo epi panse pa yo menm pou yo menm, pou yo defini solisyon k ap bon pou yo a. Enben, mesye dam, kòman ou ka jwe patisyon pa w sou diferant fason? Mwen m ba w 3. Premyeman, non, m ba w 4. Premyeman, m di w fè yon entwospeksyon sou tèt ou pou w mande ki wòl ou, ki plas ou vle jwe, ou vle okipe nan istwa peyi sa e ki fiti ke w vle kite pou jenerasyon k ap vini yo. Dezyèm nan, enplike w nan lavi kominotè yo. Gen gwoup WhatsApp, gen entènèt, olye w ap pataje yon ansanm de mesaj ki p ap itil peyi a 1, moun w ap pataje l la 2, enben itilize WhatsApp sa yo, fè kou pou jenn timoun yo. Pataje konesans ak yo. Paske nou di se pwoblèm edikasyon k ap kraze peyi a. Itilize tout platfòm ou genyen pou w edike pèp ayisyen an. La ou entegre w nan lavi kominote, eksetera. Lòt la, angaje w o nivo sivik ak politik. Ou gen dwa pa vle al nan politik, men w se yon gwou, ou se yon moun ki kapab entegre yon gwoup de presyon ki pou fè vwa nou pase, ki pou fè revandikasyon nou pase pou moun yo tande ke sa k ap fèt la a, nou pa dakò ak li. E lòt bagay la, se rezo yo. Menm si gen anpil moun ki di ke, a, jenn gason, jenn fanm ayisyen chita sou TikTok, eksetera, yo di w y ap chanje peyi. Mwen panse ke pandan Segond Gè Mondyal, Jeneral de Gaulle te ann Angletè lè l te lanse gwo chanbademan sou Lafrans. Li te andeyò peyi a. Fidel Castro a Kiba, li te andeyò peyi a. Gandhi ann End, li te andeyò peyi a. E kèlkeswa gran mouvman n ap fè, Nelson Mandela, li te o Mawòk, li te ann Aljeri, li te ann Angletè, li te ann Etyopi. Se pa paske w deyò peyi a, e pa okipe pyès moun ki panse ke l kapab met baboukèt nan bouch ou, paske w andeyò peyi a, ou pa ka panse pou peyi a, ou pa ka aji pou peyi a. Se la m panse ke dyaspora a dwe itilize fòs li genyen an pou li jwe patisyon pa l nan Ayiti demen an. Mèt la, m panse se tout fason sa yo Ayisyen genyen pou yo jwe patisyon pa yo. Kapab gen lòt. E m espere ke jan apèl la fèt la, ke chak Ayisyen konsyan ke yo gon wòl pou yo jwe pou evite ke peyi sa disparèt. Si Ayiti disparèt, p ap gen Ayisyen ankò. N ap on lòt bagay. Lè sa nou ap ka bat lestomak nou, n ap pale de Anperè Desalin, Anperè Jak Premye, de Tousen Louvèti, de Makandal, eksetera. Se toujou yon plezi m avèk nou. Mèt la. Nan tout pwosesis de chanjman, li parèt enposib e menm difisil pou chanje sa ou pa konnen. E n kapab di, nul ne transforme ce qu'il ne connaît pas. Si nou vle chanje Ayiti, premye bagay nou bezwen konnen se ki istwa nou charye dèyè. Ki tradisyon nou gen, ki mès nou gen, ki koutim nou gen. Jodi a, pami milye de jèn gason ki gen la, nou menm nou asime responsablite pa nou. Nou vini la, nou di ke wi, nou vle travay, nou vle kite yon Ayiti ki gran, yon Ayiti ki diy, yon Ayiti reyèlman kote chak Ayisyen kapab jwenn bonè yo. Men Ayiti sa a nou vle konstwi a, se eritaj nou tout. Chak Ayisyen gen kontribisyon pa yo pou yo mete ladan. Si jounen jodi a ta gen 10 000 jèn gason, jèn fanm sou rezo a, k ap pale de grandè, de diyite, de fyète, m ba w garanti gen yon siyal chanjman k ap lanse sou peyi Dayiti. Lòt peyi, lòt kontinan nou wè ki avanse yo, yo te gen yon travay de konstriksyon. Vèb gen yon wòl fondamantal nan tout chanjman yon peyi. E se pa pou san rezon. Batay psikolojik la li fondamantal pou nou enkilke nan newòn moun yo ke chanjman Ayiti a li posib. Mesye Jean Marc sot di l, Jeneral de Gaulle an Angletè, se te a la radio il a lancé la bataille. Nan yon emisyon radyo, li lanse batay la avèk pawòl. Jounen jodi a, kèlkeswa kote nou ye, nou dwe lanse nou nan mouvman sa a. Pasyans fondamantal paske chanjman Ayiti a se pa yon chanjman k ap fèt jodi demen. Men èske nou ka kite Ayiti sa a pou sila k ap vini yo? Ayiti, m ta kapab di se yon pèp. Men se yon pèp ki dwe refize ke yo redwi l nan yon objè. Nou dwe refize aksepte ke chanjman nou vle pou Ayiti a, se deyò k ap pote l pou nou. Deyò pa konn pwoblèm nou. Etranje pa konnen reyèlman kòman Ayisyen chante, kòman Ayisyen danse, kòman Ayisyen pale, kòman Ayisyen konsome. Nou se sèl inik moun ki ka materyalize chanjman nou vle pou peyi Dayiti. Òganizasyon entènasyonal yo ap vini, men yo pa ka pote chanjman andedan peyi Dayiti. Paske yo pa konnen èt ayisyen an, yo pa konnen lapopilasyon ayisyèn an swa. Se pa pou san rezon, Jacques Stephen Alexis di l, pou n chanje kondisyon moun ki pi mal yo, fò m dòmi, fò m leve, fò m wè jan yo chante, jan yo manje, jan yo pale, e lè sa a m ap kapab materyalize chanjman an. Se pa pou san rezon, chak okipasyon, chak òganizasyon ki vini ann Ayiti, yo pa kapab pote rezilta. Paske yo pa konnen reyalite ayisyèn nan. Sepandan, pou reyèlman nou materyalize chanjman ann Ayiti, nou bezwen gen anbisyon. Lajenès bezwen gen anbisyon, anbisyon ki gen grandè ladan, ki gen diyite, ki gen fyète. Ou pa kapab chanje yon peyi si w pa gen vizyon, ou pa kapab chanje kondisyon vi w si w pa gen anbisyon, si w pa gen anvi e volonte. Jounen jodi a kote volonte lajenès pou chanje Ayiti? Nou dwe gen volonte ak tout anbisyon pou n bati yon demen ki gran, yon demen ki fyè, yon demen ki reflete reyèlman valè istorik nou etanke moun. Jounen jodi a, si nou vle chanje Ayiti, e mwen menm, nou 3 sa a ki la, nou di sa, nou prè, nou dispoze e nou disponib. E patisyon pa nou an n ap jwe l. Jiskaske nou bay dènye gout san pa nou an n ap jwe l. Men youn nan bagay ki fondamantal, poukisa m di w pa ka chanje yon bagay ou pa konnen. E reyalite nou ye la, nan mond nou fè pati de li a, menm jan Cheikh Anta Diop di l, Armez-vous de la science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Nou pa kapab vle chanje Ayiti dans l'ignorance. Se yon ansanm de enkapasite, se yon ansanm de medyòk ki pèmèt ke Ayiti rive kote li ye jounen jodi a. Men pou nou ranvèse tab la, nou bezwen ame nou avèk syans, konesans, pou n kapab konstwi jistis, pou n kapab konstwi sekirite, pou n kapab konstwi yon diplomasi, kèlkeswa kote w rive pou yo respekte w, pou yo di non sa a se yon Ayisyen. Pa janm konnen yo ap respekte w kèlkeswa kote w pase, si dirijan w se mande l ap mache mande. Fò nou gen kolòn vètebral. En 1846, Jean-Louis Pierrot disait, c'était le président, il disait que les Haïtiens ne refusaient pas la guerre. Ils veulent seulement avoir un chef, un leader. Jounen jodi a, lajenès pa dwe refize batay pou kite yon Ayiti ki gran. Jèn fanm pa dwe refize nan kontribye pou kite yon Ayiti ki gen diyite. Adilt, vyeya yo pa dwe refize nan kontribye pou reyèlman kite yon Ayiti ki reflete tradisyon nou, mès nou yo, kilti nou yo. Jounen jodi a, gade tèt nou e gade Ayiti. Zansèt nou yo te kite pou nou yon pakèt richès. Zansèt nou yo te kite pou nou yon lame. Zansèt nou yo te kite pou nou yon konstitisyon. Zansèt nou yo te kite pou nou valè. Zansèt nou yo te kite pou nou libète. Zansèt nou yo te kite pou nou tradisyon, mès, kilti. Zansèt nou yo te kite pou nou palè 100 sousi. Zansèt nou yo te kite pou nou yon ansanm de konstriksyon. Sitadèl Lafèryè, se zansèt nou yo ki te kite l pou nou. Zansèt nou yo te kite pou nou yon ansanm de lekòl kote ke nou te kapab aprann. Zansèt nou yo te kite pou nou yon kilti kote ke pou nou kapab reziste. Zansèt nou yo te kite pou nou libète kòm valè inivèsèl, kòm senbòl èt ayisyen an. E jounen jodi a nou menm kisa n ap kite pou sila k ap vini yo? E kòman nou vle kite l pou sila k ap vini yo? Gen yon fraz Soulouk te di, Je ne suis pas une chemise qu'on change à volonté. Jounen jodi a, jèn gason, jèn fanm pa dwe chemiz politisyen ke yo chanje jan yo vle. Jodi a, jèn fanm, jèn gason pa dwe chemiz ke sistèm enperyalis la konprann konnen l ka chanje jan l vle. Nou dwe gen diyite. Nou dwe gen lanmou. Lanmou pou peyi nou. Lanmou pou n kite yon demen ki gran. Lanmou pou n kite yon demen ki gen diyite, ki gen fyète. Èske se Ayiti sa n ap kite pou sila k ap vini yo? Lorsqu'on arrêta le général Toussaint Louverture, il disait que, en me renversant à Saint-Domingue, on avait abattu que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs. Mais il repoussera parce que ses racines sont nombreuses et profondes. Se ki Ayiti w ap kite pou sila k ap vini yo? Zansèt nou yo te travay, yo te enspire limanite, yo te enspire kèlkeswa peyi nan mond lan, e nou menm? Jounen jodi a, mwen e nou prè. E nou asime responsabilite pa nou. Nou bezwen yon kowalisyon jèn fanm, jèn gason pou enplante ann Ayiti chanjman pandan lòt yo ap eseye enplante swadizan konstitisyon. Nou menm nou vle enplante ann Ayiti lespwa, grandè, diyite. E kèlkeswa peyi ou ye, Mesye Jean Marc sot di l, Castro était au Mexique. Se Meksik ki rankontre avèk Che Guevara, yo mache pou yo fè revolisyon kont Batista. De Gaulle était en Angleterre. Se pa kote w ye a k ap defini ki peyi w ap kite, men se ki volonte, se ki anbisyon ou genyen. Mwen vle ke lajenès gen anbisyon pou gen jistis. Mwen vle lajenès gen anbisyon pou gen sekirite, pou gen lwazi, pou gen diplomasi, pou gen travay. Nou dwe gen anbisyon. San anbisyon nou pa ka konstwi yon demen miyò. San anbisyon Ayiti pa ka jwenn grandè. San anbisyon nou pa ka bay moun diyite. E se anbisyon sa a ki fè nou vin pale avè w jodi a. Wi nou gen anbisyon pou Ayiti. Yon anbisyon pou kite yon Ayiti ki gran, yon Ayiti ki diy, yon Ayiti ki fyè, yon Ayiti reyèlman ki fè valè tradisyon nou yo. Comme disait l'empereur Jacques Ier, ce n'est pas assez d'avoir expulsé les barbares. Ki t ap piye nou. Il faut enfin viv nan peyi sa a lib ou mouri. Jounen jodi a nou bezwen jèn fanm, jèn gason ki aksepte mouri pou lapatri. Men youn nan bagay nou dwe konstwi, nou dwe aksepte sakrifye nou pou peyi a, men an menm tan konnen ke aprè sakrifis sa a, gen moun k ap fè lakontinite. Makandal pa t pè mouri, Boukman pa t pè mouri, Tousen Louvèti pa t pè mouri, paske l konnen aprè l ap gen tout yon ansanm de moun ki kontinye batay pou reyèlman libere moun sa yo. E se sa k te rive fèt jounen jodi a, wi. Nou 3 sa nou aksepte E nou prale jiskobou. Nou vle chanje peyi sa a. Nou vle kite yon Ayiti ki gran, yon Ayiti reyèlman chak Ayisyen kapab viv. Èske w vle angaje w nan batay sa a? Mwen m vle kite yon Ayiti ki reflete valè, tradisyon, mès, kilti, istwa. E ou menm? Kòdo Makis. E mèsi anpil Kòdo Bruni. E jiska prezan nou di mèsi a tout moun ki toujou la avèk nou, k ap tapote, k ap pataje. E aswè a, jan nou te di w, jan nou te anonse, se pa yon live òdinè. E se yon live nou panse ki vrèman, vrèman nesesè. E moman n ap viv yo vrèman nwa pou peyi nou renmen anpil la. E tout kote w gade, pa gen anyen k ap mache ditou. Nou pa gen yon sistèm edikatif, oublions ça, pa gen sa ditou. Bon, n'oublions pas ça, men pa gen sa. Pa gen yon sistèm sante, pa gen sa ditou, ditou, ditou. Pa gen sekirite, pa gen agrikilti, kilti nou fin disparèt. Donk, lespwa ap fennen. M byen di lespwa ap fennen. Gen moun ki te ka di lespwa antere. Lè lespwa antere pou Ayisyen, ki responsablite Ayisyen? Ebyen, lè lespwa antere pou pitit Ayisyen, pou pitit pitit Ayisyen, responsablite Ayisyen se chèche pikwa, se chèche pèl, se chèche tout sa k ka fouye tou pou n detere lespwa. Paske lespwa la, nou konnen l la. Nou wè pwent tèt li. Men èske nou prè pou n fè efò sa mande pou n fin detere rès la, pou tout timoun yo ka wè l? Men lespwa, paske lespwa fè viv. Ya. Lè papa pitit la wè lespwa, li p ap kite dyòb lapolis l ap fè a kote l ap sèvi popilasyon an pou l al travay pou bandi. Paske l wè lespwa, li ta renmen viv pou l wè pitit, pitit, pitit li. Men lè pa gen lespwa, li pa gen anyen pou l pèdi, li pa menm reflechi. Jodi a, se responsablite sa a nou genyen, antanke moun ki deyò, antanke moun ki rele tèt yo entèlektyèl, antanke moun k ap reflechi, nou gen yon responsablite kite yon pi bon demen. Nou gen yon responsablite fòme sa ki pi jèn yo. Nou gen yon responsablite gade pwoblèm nan nan je. Mwen envite nou sispann fè kòmsi n ap byen viv nenpòt kote nou ye nan mond lan. Mwen se Ayisyen, w se Ayisyen, nou konn reyalite yo, nou pa byen viv vre. Wi, nou kapab byen viv si jodi a nou chwazi fè tout efò nou ka fè pou n chanje vizaj peyi nou. Frè m ak sè m yo, te gon lè Ayiti te bèl. Te gon lè lemonn te anvi Ayiti. Te gon lè lemonn te menm pè ouvri liv listwa paske yo t ap wè reyalite a. Ayiti frape l nan vizaj yo. L'esclavage est à jamais aboli. Fraz sa a te repete pou la premyè fwa sou tè nou. Nou se pèp ki aboli esklavaj. Paske nou se pèp ki kwè nan libète, ki kwè nan dinite. Nou pa t kwè ke moun kapab viv avèk chenn nan pye yo, nan bra yo. Nou pa t panse moun te kapab trete tankou animo sovaj. Se sa zansèt nou yo te kwè. Non sèlman yo te goumen pou libere nou, men yo te prè pou al goumen pou libere lòt pèp tou, lòt moun ki te oprime, ki te nan esklavaj. Se grandè sa a nou te genyen. Jodi a an 2025, m pa panse se twòp tan ki gentan pase pou nou bliye kiyès nou ye, pou nou bliye kote nou soti, e pou nou bliye tou, antanke Ayisyen, lè nou mete tèt nou ansanm dan la pozitivite, nou konn fè lemonn sezi. Oblije gon lòt dat. Mwen di l apre 1804, ap gon lòt dat. Oblije gon lòt dat. M pa konn ki dat l ap ye, men se dat pou Ayiti anfen libere a. M pa konn ki dat l ap ye, men se dat pou omwen timoun 15, 14 an, 16 an sispann vann kò yo pou yon plat spageti nan peyi Dayiti. Se dat sa a l ap ye. Dat sa a gen dwa pa janm rive. Men dat sa a ka rive pi vit ke n panse. Sa pral depann de ki desizyon n ap pran. Jodi a, m vle lanse yon apèl a moun ki santi tout bon yo se Ayisyen nan nanm yo, nan zo yo. A moun ki pa santi yo konfòtab a sa y ap viv la jodi a, ke se nan televizyon, ke se sou telefòn nou, ke se nan radyo, ke se yon videyo yon moun reposte, bagay yo lèd, bagay yo grav. Jodi a, si w se Ayisyen, ou pa santi w piti, ou, m pa konnen, ou gen yon pwoblèm. Nou redwi peyi a an petitès. Nos dirigeants, ou devrais-je dire, nos dirigés, redwi peyi a an petitès. Comme des molécules, konsa. Donk sa vle di, nou panse piti, nou aji piti oubyen nou pa aji ditou, nou reflechi piti oubyen nou pa reflechi ditou. Men où est le problème? Kote san piti sa a soti l antre nan nou? Nou pa sot nan moun piti. Rasin nou pa piti. E sa m di nou wi. E sa n ap eksplike w la aswè a. Zansèt nou yo pa t imajine nou t ap tounen la a apre tout sa yo fin fè. Yo pa t panse sa. Menm si yo te peye yo pou yo kwè sa, yo pa t ap aksepte kwè l. Pou batay yo a pase an ven konsa. Non. Yon jenerasyon, yon vizyon, yon eritaj. Yon eritaj se pa yon jwèt. Gen dwa se fèt mesye Jean Marc, antanke frè m, m di bon, Jean Marc tande non, m gon mont la, m achte la, m ap fè w kado l. Men achte mont lan. Men ou konn sa m p ap bay Jean Marc? M pa konnen non, yon souvni papa m te ban mwen oubyen granpapa m te ban mwen anvan l mouri. Li di monchè se granpapa m wi ki te ban m mont sa a, li nan fanmi an depi chak granpapa bay pitit pitit li bagay konsa epi m gen l. M p ap bay Jean Marc li malgre se frè m, m renmen l anpil men sa se yon eritaj. M p ap negosye eritaj sa a. Paske l se eritaj la, li gen yon valè. Premye moun nan fanmi an ki te achte mont lan, gen dwa se pou yon goud li t ap travay. Men akoz de goud sa a, akoz de swè l te konn mete a, jodi a, gon mont k ap pase de fanmi an fanmi, de jenerasyon an jenerasyon. M p ap ka fè moun kado l. Paske fòk jenerasyon yo kontinye, fòk mont lan rete la kòm yon souvni, kòm rezilta travay. Wi, granpapa t ap travay pou yon goud, men mont sa l t achte. Jodi a, n ap travay pou 25 goud, ebyen nou ka fè plis kite pou sa k ap vini dèyè yo. Se moral istwa sa, menm jan Kòdo te ka di. Se sa k fè aswè a, frè m, sè m yo, konpatriyòt, m pa konn kote w ye w ap tande m aswè a. Ou ka nan machin ou, ou ka nan salon w, ou ka nan lakou w. Mesye Jean Marc Esterlin, responsab estratejik Male, Pierre Eric Bruny, kòdonatè jeneral Male, e Marcus David Bien-Aimé, vis kòdonatè jeneral Male. E nou koube nou byen ba pou nou vin pale avè w aswè a. Nou ta renmen mesaj sa a ale jwenn an majorite moun ki gen anpil moun k ap swiv yo. Nou konnen menm si w pa pale de Ayiti, ou renmen Ayiti. Nou konn sa. Gen anpil rezon ki fè w pa anvi pale de Ayiti. Men gen yon ti pousantaj nan ou kanmenm k ap mouri paske w pa ka bwè yon ti kokoye ole anba, paske w pa ka al wè fanmi w yo, paske w pa ka pran enèji solèy la. Ou mouri anndan w. Aswè a m di w, ou gon pouvwa pou chanje sa wi. Nou di w aswè a, ou gon pouvwa pou chanje sa. Aswè a m vle pale avèk moun tankou Tony Mix. Se yon DJ ke peyi a renmen anpil, ki fè anpil koze. Dè milyon de moun ap swiv ou. Frè m, se pa yon kado, se pa tout moun ki gen chans pou yo fame. Lè lavi fè w kado sa a, gade kisa w ka fè avè l pou listwa, pou timoun yo. M vle pale avèk yon gwoup tankou Klass petèt. Mesye, nou ekri anpil bèl mizik, nou chante, men sa pa sifi. Jodi a, mwen vle nou vini dirèk. M vle nou di bagay yo jan yo ye a. M vle nou fè sansibilizasyon an jan n ap fè l la paske vwa nou ap rive pi lwen e pèp ayisyen ap tande nou. Antouka mwen vle pale avèk Wendy. Nou voye envitasyon sa a Wendy tou. Konpliman pou nouvo albòm nan. Mèsi pou dènye grenn mizik la. Ap gon lòt dat. Men m panse mesaj la ka pi dirèk. Mesaj la ka pi presi. Paske se lè w gen tan w rele pitit ou Mari Terèz. Lè w pa gen tan w di Tètè. Tande? Twòp detay, bagay, di moun yo sa l ye a. Moun ki la yo, ki nan tèt peyi a, nou pa konn kote yo soti, se pa nou ki te mete yo, fòk nou degaje nou, nou pa konn kilè n ap fè konplo a pou n fout yo deyò. Fout yo deyò, pran peyi nou, epi ba l direksyon nou vle. Pou tèt nou, pou pitit nou, pou pitit pitit nou e pou listwa. Zansèt nou yo pa t janm panse ke nou t ap osi piti. M ap kontinye envitasyon an a yon moun tankou David B. David B, bèl chantè. Anpil talan. Ou se youn nan moun ki sou rezo a avèk nou. Nou kontan sa. Monchè, ban nou yon semèn. M mande yon semèn, si w ka ban nou plis, ban nou plis. Ban nou yon semèn, ann kreye yon mesaj, ann konstwi yon mesaj, ann fè yon konplo medyatik. Nou se medya tou, wi. Social media, men media kanmenm. Ann fè yon konplo. M kontinye mesaj la pou yon moun tankou Fatima, bèl atis, bèl moun, bèl ayisyèn. Mèsi pou tout mizik ou chante pou Ayiti deja, men jodi a mesaj la ka pi klè. Ban nou yon semèn cheri doudou. Nou pa mande w anpil, si w ka ban n plis ban nou l. Men yon semèn se trè jenerez pou nou non. Pou Ayiti a li te ka toujou plis wi, men si w ban nou yon semèn, ann konstwi yon mesaj. Le pouvoir de la parole, anpil fwa nou minimize sa mesye dam. Lè w gen zòrèy 3000 moun k ap tande w se pa yon rans. Lè w ka enfliyanse 10 000 moun se pa yon rans. Ann fè l pou Ayiti. N ap kontinye pou n mande yon moun tankou, n ap avanse wi, fòk nou, Vag Lavi, Vag Lavi frè m, Vag Lavi. Nenpòt sa w lage a fè it, se kòmsi bagay yo tou sanble w. Men ban m di w yon bagay, ban m yon semèn, ban m 2 semèn, ann fokis mesaj la jodi a sou lespwa. Ann di moun yo, menm si nou wè l fè nwa, si n vle, nou ka detere lespwa. Se sa m mande w, frè m. Nou mande w sa. Nou mande w li pou peyi a. Nou mande w li paske vwa w rive lwen. Vwa w ap rive pi lwen. Nou mande w li paske gen anpil moun ki tande w, gen anpil moun ki kwè nan ou. Kwè m si w vle, sa pa twò gwo. Sa pa twò gwo sakrifis pou fè pou peyi w. Zansèt nou yo bay vi yo. Èske m dwe di Etchenmay la tout antye? Etchenmay la, fè yon bagay, fè yon bagay, di yon bagay, pran yon pozisyon. Menm listwa ap sonje ki pozisyon nou pran. Gen anpil bagay ki ka distrè nou jodi a. Men ann fokis. Ki fyète ki genyen nan gade peyi nou k ap disparèt? Ki fyète ki genyen nan gade yon bann mesye la pou yon peyi fè sa yo vle avè l, gen kontra y ap siyen avèk konpayi yo pa menm panse ke popilasyon an dwe konnen anvan, pa gen eksplikasyon, se nan bouch moun w ap tande. Donk se yon peyi moun yo panse se peyi manman yo ak papa yo. Se kòmsi papa Desalin se pou yo sèlman li te goumen. Zansèt yo se te fanmi prè yo. Nou menm nou pa bezwen anyen. Se sa k fè tout plan k ap fèt la a, popilasyon an pa ladan l, majorite a pa ladan l, moun ki sanble nou yo pa ladan l. Si nou pa ka goumen pou moun ki pi mal yo, mesye dam, poukisa n ap kontinye rele tèt nou entèlektyèl? Si nou pa ka pran pozisyon pou moun k ap soufri anba, k ap pran bal san yo pa nan gè, yo pa ka menm gon lopital pou yo ale a, poukisa n ap kontinye di nou se patriyòt? Mo yo gen definisyon yo, yo gen sans yo. Si jodi a nou pa konnen ke nou gon pouvwa pou nou chanje bagay yo, poukisa nou kontinye ap di nou eklere? Si jodi a, nan nanm nou, nan fyèl nou, nou pa santi nou mouri de jan bagay yo ap mache la, gon pwoblèm. Ann pa ensansib, mes chers amis. M te ka kontinye site non, men nou konprann, nou konprann sa m vle di a. Nou konprann sa m vle di a. Se nou tout ki nan bato a, bato a ap koule. Istwa nou ap efase. Kisa ki fè nou fyè? Se paske gon bann moun la ki panse yo te pi plis moun pase nou, ki vin mete nou nan esklavaj, enben nou choute bounda yo la wi. Se sa k fè fyète nou. Jodi a, se revè a k ap fèt wi. N ap kite peyi nou paske nou panse se menm moun nou te fè kite peyi nou an, se lakay yo n ka viv byen, se lakay yo n ka jwenn ensekirite, se lakay yo nou ka moun. C'est une honte. Anpil nan nou deplase. M konnen anpil nan nou pa t janm vle kite peyi a. Anpil nan nou te konn gon bann pawòl piman bouk alega dèzetazini. Men anpil nan nou tou vin reyalize nou gon chwa, swa pou n kite po nou, oubyen kite dlo je nou. Nou kite dlo je nou, Paske pa t janm gen moun ki te janm fè anyen pou prepare yon peyi pou nou, kote nou ka viv diy, kote nou ka viv nan byennèt. Men èske jodi a, apre tout tan sa, nou ka plenyen, nou ka ap di yo pa fè pou nou? Gon bann bagay paran nou pa t fè pou nou, nou fè pou tèt nou. Gon bann bagay nou pa t jwenn, jodi a nou degaje nou, nou mete yo sou nou. Nou ka bay tèt nou libète tou. Nou ka bay tèt nou lanmou tou. Yon lanmou k ap pouse nou poze kesyon. Yon lanmou k ap pouse nou travay pou nou gen yon bèl peyi. Yon lanmou k ap pouse nou jwenn fyète nou ankò. Yon lanmou k ap pouse nou konekte plis ke nou divize. Yon lanmou k ap fè n anvi moun. Mwen di anvi moun, wi. Mwen oze di anvi moun. Nou se moun, men lè w aksepte yon bann bagay moun pa dwe aksepte, enben moun nan vin debatable. Gen deba k ka fèt sou li kounye a. Di m ki nasyon, ki peyi ki t ap chita pran 9 sanzave, ou pa konn kote yo soti, epi kwaze bra w, w ap kite yo pran desizyon pou ou, alòske tout moun sa yo te nan politik deja, yo nan yon klas politik ki fè zewo bare, epi jodi a y ap pran desizyon pou ou. Desizyon zewo. Epi nou chita, n ap gade avni pitit nou, n ap gade avni nou ki prale. N ap gade rèv timoun yo anba a, tou piti, si w mande yo kisa yo ta renmen ye lè yo gran, yo di w m ta renmen medsen, m ta renmen enjenyè. W ap tande bagay la, yo menm ki ta dwe pè wi, ou pè pou yo. Ou di ki kote? Li poko twò ta pou rèv timoun sa yo vin yon reyalite. Si nou goumen pou yo. Menm jan zansèt yo te goumen pou nou, pou rèv yo te gen pou nou an te yon reyalite, ki se te libere nou de lesklavaj. Jodi a, lè n ap pale, nou pale de zansèt nou yo. Gon bann timoun ki pral vin la, y ap bezwen zansèt pou yo pale de yo. Nou menm. Men yo p ap jwenn twòp bagay pou yo di si nou kontinye viv tankou manfouben, mes chers amis. Si nou kontinye viv tankou sangwen, tankou moun k ap fè kòmsi n ap byen viv pandan les problèmes sont là, antye. J'en ai marre. M pa kapab nan foulay la ankò. Mesye dam, ann batay. Mesye dam, ann travay. Bann 2 semèn sou rezo a, ann fokis sou pwoblèm yo. Ann fokis sou pwojè konstitisyon an, li l pou moun yo nan live la, li l an kreyòl, tradui l, eseye eksplike yo. Rèv pa nou an, se wè yon lòt Ayiti. Rèv pa nou an, se jwenn jistis pou tout moun. Rèv pa nou an, se gen yon sistèm ekonomik ki reflete valè nou yo, koutim nou, mès nou. Rèv pa nou, se yon lè nou ka fè konpetisyon ak tout peyi nan mond lan. Men pou n menm konsidere tèt nou konpetitif, fòk gon bagay nou genyen. Jodi a, kisa nou genyen? Nou gen tèt nou, nou gen enèji a, nou gen yon popilasyon ki jèn. Nou p ap rete jèn toutan. Men ann pa gaspiye jenès sa a. Ann pa gaspiye popilarite nou genyen jodi a. Li trè, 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 trè ta. Men li poko twò ta. Nou konte sou ou. Nou panse ke solisyon n ap tann nan se avè w l ap fèt. Ann fè vit anvan l twò ta. Mèsi, mesye. Mèsi tout moun. Mèsi frè. Men m ta renmen ke chak grenn nan nou la a di m kisa drapo a reprezante pou li. Drapo m nan se koulè san m ki te koule pou libète. Koulè po m yo pa t vle wè, kòmkwa mwen te yon moun dane. Drapo m nan se pa t fasil si w wè jodi a l egziste. Se gran paran m ki te kanpe fas a lepòk pi gwo lame. Drapo m nan reprezante chanjman listwa limanite. Se yon bagay dwòl ou ka wè l senp, poutan l ekstrèmman konplike. aplike. Drapo m nan se li k raple Lamerik a lemonn antye. Ayisyen yo pa t aksepte pou moun esklav okenn kote. Drapo m nan soti depi bèl istwa ki janm egziste. Istwa zansèt nou yo k te sakrifye yo pou n ka libere. Se pa yon fab, se pa woman, non plis se pa yon kont de fe. Se premye fwa sa te rive, se mond lan ki ta pral chanje. Drapo m se tankou cheve mwen, lè m ba l koulè mwen vle, vrè koulè l pap chanje. Vrè koulè l pap chanje. Ble e wouj la se fyète mwen. Lè l fè sanble l ap rete kole anba po mwen. Drapo a pap ka konprann ke jodi a nou divize. Deviz nou linyon fè lafòs, men malgre sa n gen prejije. Plizyè tribi ini fòs yo pou libere tout yon ras. Poutan nou menm kòm desandan, nou separe tèt nou an klas. Drapo sa ta dwe chanje, si se eta sa n ap rete. Li pa gen sans pou nou ankò, tèlman nou wè ke n pa sanble. Drapo m nan li lè li tan pou reprann plas ou te genyen, menm jan te ye nan tan lontan pou Dahomey ak nèg Ginen. Drapo m nan tankou solèy, yo panse pa t ap janm briye. Mèsi, mesye. Mèsi pou bèl sware sa. Mèsi pou bèl konvèsasyon espesyal sa. M espere chak moun ki te la pran, pote atansyon ak mesaj la, ak apèl sitou e Kòdo Marcus fè alafen an. Nou bezwen minimòm on semèn. On semèn kanpay pou n pale de peyi a. Non sèlman de pwoblematik k ap ravaje l yo, men de demen an. Paske Ayiti demen an, li p ap yon Ayiti ke nou wè la a. Li p ap Ayiti fatra sa. Se pou rezon sa a, mesye dam, jan m renmen di l, Ayiti demen an, mwen wè l, mwen kwè l, m ap travay pou li. E Ayiti demen sa a, se yon Ayiti k ap gen fyète, k ap gen dinyite, k ap gen grandè, k ap pwospè, e k ap granmoun tèt li. Yon Ayiti k ap reflete listwa zansèt yo, eritaj zansèt yo, vizyon yo te mouri kite pou nou. E m rete kwè, jan frè m Marcus di a, nou dwe angaje n nan batay lespwa sa pou n fè timoun yo reve. Pa sèlman rèv bout mamit, rèv ki pa pi lwen ke bout nen yo, men rèv pou yo konnen yo se moun aparantyè. Yo kapab kontribye nan grandè peyi sa. E y ap gen devwa pou yo pwolonje eritaj sila a ke zansèt yo mouri kite pou nou. Ayiti demen an, mwen wè l, mwen kwè l, m ap travay pou sa. L ap yon Ayiti ki diy, yon Ayiti ki fyè, yon Ayiti ki pwospè, yon Ayiti ki granmoun tèt li, k ap reflete rèv ak vizyon zansèt yo te gen pou nou. Se toujou yon plezi m avèk nou, mesye dam. Enben, kanta pou mwen menm, n ap kwaze dimanch nan konvèzasyon ak nou, oubyen samdi nan Vay. Mèt la. Mèsi, mesye Marquise David Bien-Aimé. Mèsi, mesye Jean-Marc Esterlin. Se twa wòch dife ke avni peyi a chita sou li. Se twa wòch dife ki dwe fè tout sa k depan de yo pou manje a kwit pou tout moun ka manje. Nou se twa wòch dife, malgre gen recho ki vini ki refize recho a men ki aksepte wòch dife ke nou ye a, paske nou kwè se sa ki esans nou k ap bay Ayiti granmounite l. E aswè a, m ap di nou sa. Istwa ki gen pou ekri a p ap ekri san nou. Demen miyò ki gen pou fèt ann Ayiti a, l p ap fèt san nou. Grandè ke peyi Dayiti ap tann nan, li p ap fèt san nou. Fyète ke peyi Dayiti ap fèt la, bezwen an, li p ap fèt san nou. Diyite ke peyi Dayiti bezwen an, li p ap fèt san nou. Avni miyò ke moun yo ap chache a, li p ap fèt san nou. Jistis, sekirite, lwazi, diplomasi, edikasyon ke moun yo ap tann nan, sistèm sante ke moun yo bezwen an, Li nan pla men nou. Li chita sou do nou. Se a nou menm pou nou konnen kisa n ap fè ak avni peyi sa a. Se te yon onè pou m te avèk nou. Se te nan yon lanmou patriyotik, yon lanmou fratènèl ke nou te vin dyaloge ansanm avè w. Nou espere ke apre aswè a, gen yon chanjman. Chanjman an l ap kòmanse lè nou konprann reyèlman, lè nou mete volonte nou, anbisyon nou ansanm pou nou gen yon sèl mesaj, pou mesaj la kadre. E m ap di sa pou m fini. Chanjman peyi Dayiti bezwen yon lidèchip. Gon lè nan istwa peyi nou, se te Makandal ki te lidè a. Lòt mesye yo te chwazi mache dèyè matèt Makandal. Gon lè se te Boukman, Biasou te aksepte mache dèyè Boukman. Tout moun te chwazi koube dèyè Boukman. Gon lè se te Jeneral Toussaint Louverture, Dessalines, tout nèg yo te chwazi mache dèyè do Toussaint. Malgre Toussaint, tout nèg yo te konprann ke enpòtans yo chak genyen nan batay pou te libere popilasyon ayisyèn. Men gon lè k te rive, se te Jean Jacques Dessalines ki ta pral siyen pak liberasyon an, ki ta pral di wi, nou lib. Menm jan tou, jounen jodi a nou bezwen yon ekip. Nou bezwen kwè ke se pa nou tout k ap rive siyen ak sa a. Men kanmenm ou fè pati de moun k ap kontribye pou retire Ayiti kote li a. Ke zansèt yo, fòs kòsmòs yo, kontinye pwoteje chak Ayisyen. Ban nou enèji, fòs pou n konstwi yon demen miyò, yon demen ki dyanm, yon demen ki reflete valè nou. Mwen te kontan avèk nou. Babay tout moun.